Èske sa n ap tande yo se sa Bib la di vre? Nan yon mond kote tout moun gen opinyon pa yo, nou chwazi retounen nan sous la. Dekouvri verite a, konprann pwofesi yo, epi gade reyalite n ap viv la atravè yon sèl linèt, au regard de la Bible! Isit la, se pa opinyon pa nou, se sa pawòl Bondye a di. Au regard de la Bible, limyè sou chimen w. Medam, mesye, bonswa, byenvini sou Bidje Dev TV. Aswè a nou nan yon lòt edisyon Au regard de la Bible. Jan w konnen l deja, nan emisyon sa a nou analize, nou fè de pwopozisyon, men selon sa Labib preskri nou. Pou rezon sa a, nou toujou gen avèk nou des hommes de Dieu ki yo menm toujou disponib pou vin pataje avèk nou konpreyansyon yo sou de sijè ke souvan nou konsidere kòm sijè tabou, men ki konn fè pale anpil nan milye evanjelik lan. Jodi an nou pral pale de èske Jezi reyèlman li pa konn kilè l ap retounen? Pou sa, nou gen avèk nou Evanjelis Mézard Police, avèk li nou pral pale ansanm. Bonswa Evanjelis. Salut DG. E se yon plezi nou salye prezans Bondye nan lavi ou e fò pou travay sa e ki pa on mens a fè paske lè wap travay nan sistèm evanjelik la sitou kont dyab la se pa on ti travay men nou kwè avèk lotorite de Dye la prezans de Dye tout bagay prale an byen. Yes. Nan edisyon sa, kestyon an se, Èske Jezi reyèlman pa konnen kilè l ap retounen? Men, jistavan, mwen konnen retou Kris lan, li genyen de pati ladan l. Pou premyè pati a, pesonn moun gen dwa di yo pa konn kilè l ap ye, ki se anlèvman de legliz. Men otomatikman legliz la fin anlve, ou kapab enimere dat retou an. Paske Labib pale de setan. Donk, an vèti de lè legliz la anlve a, ou ka kòmanse konte la, pou rive setan pou ta omwen gon ide de retou an. Men, Ban m li sa Bib la di ladan l lan. Matye chapit 24, nan vèsè 3 evanjelis, men sa mwen li. Il s'assit sur la montagne des Oliviers, et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Sa se te kesyon disip li yo te adrese avè l. Nan menm chapit la, nan vèsè 36, si m pa twonpe m, wi, vèsè 36, li di, Pou ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait. Jezi k ap pale. Ni les anges des cieux, ni le Fils, mais le Père seul. E se la pwoblèm nan ye. Kesyon m pou ou, èske pitit la, Jezi, Li se Dye, pa vre? Èske reyèlman li pa konnen ki lè l ap retounen vin chèche legliz la? Ok. Se trè bèl e se trè byen sèt kesyon. Alò, li enpòtan toujou pou nou kapab revize kèk lòt vèsè ankò ki pale sitou de menm sistèm sa a, la venue de Jésus-Christ. Nou konnen ke genyen 3 veni dabò. Li fè youn deja. Li monte o sye. Lè l t ap vini, li p ap janm vin menm jan ankò. Paske lè l t ap vini an, li te vin o vant de Mari. Li te dakò fèt chè. Jezi pa t janm, li pa t janm chè. Men imedyatman l touche kò Mari, e li dakò, li vin chè. Donk li te lapawòl. Egzakteman. Li dakò, alò, li dakò depouye l tou de tout pouvwa, de tout otorite, pou l vini chè. Li dakò grandi menm jan avèk tout moun. Alò, se te yon egzanp klè pou ke pou n kapab rive konnen ke lòm nan kapab sove nan nenpòt difikilte, kèlkeswa kote l fèt, kèlkeswa kote li repwodui, kèlkeswa kote li ye, nou konnen ke lòm nan kapab sove pa la, pa le mwayen de Jezikri, e ki te dakò vin tankou moun, e pase tout sistèm yo nèt an jeneral, l al lekòl, l edike, l al aprann, l al fè tout bagay ke lòm dwe fè. Nimewo 1, li te oblije mete fen avèk lalwa, lalwa de Moyiz, mete fen avèk li. Apre l fin mete fen avèk li, epi li ban nou lagras. Ok. Paske lòm, lalwa pa t ap kapab gen, pa gen tout kapasite, tout fòs pou te sove lòm. Paske pou sove pa mwayen de lalwa, il fo ke dabò ou, kòmsi m ta di w, se yon dwa. Lòm pa t gen dwa sove ankò paske nou te remèt sa depi nan jaden an. An se sans, pou ke lòm sove, nou oblije gen yon sakrifis san, yon san san tach ki peye. Donk, Jezi te vin rekonsilye lòm avèk Papa. Li te vin dabò refè nou. Non sèlman rekonsilye lòm avèk Papa, li te vini osi tou pou resisite nou. Paske nou te mouri. Pa bliye ke lòm nan gen plizyè sans ke w ka mouri. Ou ka mouri fizik, dabò tout moun ap mouri nèt. Fizik, e nimewo 2, espirityèlman. Ok? E pou kesyon an, èske Jezi reyèlman pa konnen, pa konnen kilè l ap retounen? Kilè l ap retounen? Nou di youn deja l monte, li vin travay epi l monte l ale. Dezyèm vwayaj li gen pou l fè a, li p ap desann sou tè sa a. L ap rete dan lè, epi legliz la a pral monte. Nimewo 1, lè mò an Kris. E nan 1 Tesalonisyen chapitre 4, vèsè 16 a 17, pale sa trè byen. Sou kesyon sa a, gen yon bagay, gen yon repons pou li. E repons la n ap chèche. Repons mwen genyen an, li biblik. Oh. E li m ap chèche, se repons la m ap chèche, ban mwen l non. Repons mwen genyen an, li biblik. Ann ale nan chapit sa a, nan menm chapit 24 la, nan Matye chapit 24. An nou pran vèsè 43 pou nou wè kèlke choz. Matye 24, Matye 24, vèsè 43. 43. Li di, Sache-le bien, si le maître de la maison savait à quelle veille de la nuit les voleurs doivent venir, il veillerait et ne laisserait pas percer sa maison. Sa se youn nan repons yo, men jouskaprezan, m ap kontinye l toujou paske m bezwen plis repons ke m bezwen an atravè vèsè 40, e jiska vèsè 44, m ap jwenn repons ke m bezwen an. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y pensez pas. Ou vle rive nan vèsè 44 la? Wi. Ok. Women 8, vèsè 23 a 25. Et ce n'est pas seulement, mais nous aussi, qui avons les prémices de l'Esprit, nous aussi soupirons en nous-mêmes, en attendant l'adoption, la rédemption de notre corps. Verset 24. Car c'est en espérant que nous sommes sauvés. Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore? Mais si nous espérons ce que nous ne voyons pas, nous l'attendons avec persévérance. Vèsè 25 la. Ou fin li vèsè 25 la? Wi. Ok. E Mwen gen lòt vèsè toujou ke m pral ba ou pou w kapab wè klè repons la. Sa se avan repons la, sa m pral ba ou la. Men repons la, li la toujou. Ou konnen sa Jezi renmen, oubyen lòm, nou bezwen gen nan nou sa yo rele esperans. Si Menik vin la, epi mwen di w konsa, O, men manje m pote pou ou, wi, men manje m pote pou ou. Se fini. M fin ba w manje, ou pa gen espwa de ryen ankò. Men, si m di w konsa, ou konn sa k pase? Mwen pote manje pou ou. Men demen si Dye ve, oubyen aprè, m ap pote tèl bagay pou ou ankò. La, ou gen yon esperans. Nan tèt ou, ou toujou ap tann. Ok. E esperans sa a, li bay espwa. Paske mwen gen espwa ke, ou gen espwa ke m ap vini. Evan. Sanble w gen yon kesyon ankò. Non, m santi m pa fin alèz, non. Ou poko fin alèz? M poko alèz. Paske, pa bliye kesyon an, se èske Jezi pa konnen reyèlman ki lè l ap tounen? M pa pral mande w pou w reponn mwen dirèk, paske m konnen nou pa t ap fè l konsa tou. Ou pa t ap reponn mwen dwat konsa tou. Men, tout moun ki la, k ap swiv nou la, yo ta renmen konnen èske Jezi reyèlman li pa konnen ki lè l ap retounen. Nan sans sa a, se pa paske Jezi pa konnen ki lè l ap retounen. Se menm jan m t ap pale w talè la a, Jezi konnen ki lè l ap retounen li menm, paske il est le Dieu. E m gen vèsè pou m demontre w sa. E se Jezi ki fè tout bagay. Tout sa ki egziste, se Jezi ki fè yo. Se li ki kreye yo. Jésus est le créateur. Ah, pa di m menm manti e li kreye l non. Non, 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 non. Ah non, non, non. Non, non, non. Non, Dieu n'est pas un Dieu de menteur. Se pa yon Bondye ki bay manti. Bondye pa ka bay manti. Manti pa ka soti nan bouch Bondye. Mwen byen kontan ou vin ak sa. Ban m li yon vèsè pou ou. Kisa? Ban m li yon vèsè pou ou. Nombre chapitre 23. Si m pa twonpe mwen. Vèsè. Kenbe kesyon an la wi. Non, men m la wi. M ap vin la. Nombre chapitre 23, vèsè 19, m panse. Men wi. Li di, Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Exactement. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Donk. Alò, alò, Men, kesyon m nan m ap vini. Ou di m se pa paske Jezi pa konnen. Sa vle di Jezi konnen. Yeah. Men Jezi menm, nan Matye 24, vèsè 36, disip li yo, kòlèg li yo, patnè l yo, zanmi l yo, moun ki ap manje, bwè ansanm avè l, dòmi ansanm avè l, moun k ap ede l nan evanjelizasyon yo, moun li pran nan peche pwason yo, moun li pran, li fè mirak avè yo a, yo mande l, kilè? Misye di pou sa ki gen rapò a jou, avèk lè, pa gen moun ki konn sa. Ni zanj yo pa konnen, ni li menm antanke pitit la, li pa konnen. Se sèl papa. Yeah. Donk kounye a, si w di m, se pa paske li pa konnen, m vle konnen èske Jezi se kreyatè mantè a, manti a. Non, non, non. Men sa k pase, si ou konnen lè yon vòlè ap vin lakay ou, kisa w ap fè? M pare tann li. W ap asire w. Klè. Jezi ap vini kòm en volè. Se pa paske li se yon vòlè. Sa vle di l ap vini briskeman. Men pou nou. Lan lè nou pa t panse. Egzakteman. Men pou nou lè kretyen, se pa briskeman. Ou konnen sa k fè l pa briskeman? Paske nou gentan anndan Jezi deja. Pa gen anyen ke nou pa konnen pa rapò avèk la prezans di Sentespri ki est au-dedans de nous. E se la m ta prale wi, paske e la Bib ansenye m ke Dye se espri. Jezi menm di, li menm ak Papa, yo se youn. Yo se youn. Sa vle di, li menm tou, li se Lespri. Lè Jezi ale, li di l ap voye ban nou yon lòt konsolatè. Yeah. Savwa le Sentespri. Asavwa le Sentespri. Donk, Sentespri a abite anndan nou. E kòmsi nou chak k ap mache la, nou gen boul Bondye nou anndan nou. Nou mache ak Bondye chita anndan nou. Anndan nou. Nous sommes le temple du Saint-Esprit. Nou se kay kot Bondye chita. Sa vle di, anndan nou pa gen anyen, kòmsi m ta di, ki ta nan fè nwa pou nou. Ebyen, se la Paske nou se pitit limyè. Evan, se la pwoblèm nan poze. Paske si Dye se espri, e Jezi se Dye. Yeah. Ò. Jan premye, premye. Ò, Lespri a anndan nou. Kounye a Jezi pa ka di m li pa konn lè l ap tounen. Men poukisa Jezi di l? Jezi di l, se paske lòm gen pwoblèm. Ou konn sa k pase? Si Jezi te di lè l ap vini an, tout moun t ap fè sa yo vle. Epi alavyèy, tout moun t ap gentan prepare yo pou yo rantre, e dja Jezi pral vini. Ou konn ki pwoblèm Jezi ap evite nan sans sa a pou ke lòm ka sove? Ou pa konn ki jou w ap mouri. Ok. Paske aprè lamò, pa gen repantans. M ka rive pi devan la, epi kòd la rale, m mouri. Oh. Si anndan m pa t prepare, kounye a m devyen pa mò an Kris. Si w pèmèt mwen poze ti kesyon sa a, m pa konnen. N ap raple w ke ou sou Au regard de la Bible, sou chanèl Budget Dev TV an. N ap eseye analize ansanm kesyon sa a. Èske Jezi reyèlman li pa konnen ki lè l ap retounen? Evan, ou sot repete yon bagay la, se vre l pa t anndan sijè a non, men m santi l anndan m mande m pou m ta poze ti kesyon sa. E nan legliz katolik gen yon bagay yo fè, lè yon moun mouri, yo fè yon mès, m tande yo rele l pigatwa. Yon bagay konsa. Ou sot di m la, aprè lanmò pa gen repantans. Non. Ann konsidere yon moun ki te lan tout malvèsasyon li, li lan tout bagay deblozay li, epi li mouri, fanmi lan rele yon prèt katolik la, yo bay yon ti kòb, epi prèt la fè yon mès, li di w ke li retire. Nan lanfè. Li chante yon libera, li di w li retire nanm moun sa a, kote l te ye a, donk li plase l kounye a dans le paradis. Se sa? M pral moutre w se fo. Donk kounye a la, kisa m dwe konprann? M pral moutre w se fo pa rapò ak Labib. Paske m pa vle pale mwen menm. M pa vle pale mwen menm. Ann ale nan Revelasyon. Revelasyon. Chapitre 20. Revelasyon chapitre 20. Li vèsè 12 la pou n ale pou n wè. Li vèsè 12 la pou wè. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert. Repran sa ankò, des livres furent ouverts. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert. Ale. Celui qui Qui est le livre de vie. Ok, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qu'il était écrit, d'après ce qui était écrit dans ces livres. Et les morts furent jugés selon quoi? Selon les œuvres. Selon les œuvres. Poko. Sa vle di, priyè ke moun yo peye pè a pou l fè pou yo a. Se yon kòb yo pran sou moun yo. Li pa efase peche a. Se yon biznis. Se yon biznis ki chita dwatman nan legliz katolik. Se yon kòb yo fè sou moun yo. E gwo koze w ap pale la wi frè. Se yon kòb yo fè sou moun yo, se yon biznis. Paske fò w peye pou sa wi. Ban m di w yon bagay. Moun yo k ap tande w la, si w gen yon konsèy ou t ap ba yo. Konsèy mwen ta bay avèk tout moun ki gen chans pou tande. Paske la Bible di, si w gen zòrèy pou tande, tande sa Lespri Bondye ap di a legliz la. Tout moun ki gen chans pou tande, travay fè tout sa ki byen pou sove pandan w vivan. Paske aprè lamò pa gen repantans. Depi w fin mouri, swa ou sove, swa ou ale a la dezyèm mò. Lè yon moun mouri, li alatant. Paske aprè lamò pa gen final tou, moun pa fini aprè ou fin mouri. Ok. Ok. Se gwo bagay m ap di w la wi. Aprè lanmò moun pa fini. Non men yo di aprè lamò se le neyan. Aprè lamò moun pa fini. Paske lòm nan gen de bagay ki pou li aprè lamò. Swa le paradi oubyen lanfè. Ok. Si l te simen pou le salut, l ap sove. Au premier son de la trompette, les morts en Christ. Tande wi, les morts en Christ au premier son de la trompette. Ce ne sont pas les morts qui sortent de la purgatoire. Ok. Bagay pigatwa se yon fo li ye, se yon komès li ye. Men kot sa sòti li menm? Sa sòti dwatman nan Babilòn. Sa sòti dwatman nan Babilòn, e an Babilòn e an Wòm. Se yon bagay ki yo rejwenn li la. Se yon bagay ke yo jwenn li la. Se yon doktrin. Egzakteman. Se yon doktrin de lantikite ke yo jwenn la, ki ap grandi nan mitan. Menm yo menm yo pa konn sa y ap fè a. Se wè yo wè y ap fè l. Labib di. Se menm jan kè m fè m mal pou yon seri de nèg tou ki sèlman rete yo di, e pa egzanp, moun p ap sove, pa gen moun k ap sove vre, e se manje bèl manje, e ranje w sou latè, tout bagay se sou latè a. Moun sa yo, yo riske pa konnen sa y ap di a. Se vre lòm gen pou vin etabli sou latè, men pa bliye gen sa yo rele anlèvman de legliz. Legliz la gen poul anlve menm si moun vle moun pa vle. Menm si moun konprann moun pa konprann, legliz la gen poul anlve. Gen de diferans li nesesè pou n fè pou moun yo ki kraze moun yo tou, paske yo melanje bagay la bay moun yo. Yo melanje devine yo fè l fè yonn. Gen vèsè se pou vèsè twazyèm vini an, moun yo li l pou dezyèm vini an. Se la pwoblèm nan. Ou anvi retounen avè m nan. Dan laveni. Dan lanlèvman de legliz. Egzakteman. Se de travay, se de travay ke moun yo fè, yo melanje l, e imedyatman ou pran vèsè de la fen avèk vèsè anlèvman de legliz, ou bay pwoblèm. Paske legliz la ap monte, lemond p ap fini. Ok. Mond la ap toujou fonksyonèl. Men legliz ap monte, legliz monte. Li ret kò l nan galimatcha sa. Egzakteman, men legliz, moun ap toujou fonksyonèl. Nan sans, lòt vini an, lè Jezi gen pou l fè dènyè vini an, ki se kòm jij, lè sa tout moun ap wè l. Ok. Lè sa tout moun ap wè l. Menm si w te bon, menm si w pa bon, w ap wè l. E se lè sa l pral, ou pral gen kriye, pral gen manje dan, pral gen isi, pral gen lòt bò a wi. Paske w ap wè l, woy, m te dwe sove, men gade m, m pa ka, m pa sove. Ya. Men, veni de Jezi Kris gen pou l fè nan yon ti tan ankò la. Veni sa, e pa tout moun k ap wè l. Sa vle di, vini l ban manti ladan l lan. Alò, yo di l bay manti, men se pa manti. Non, non, non. Bondye pa ka bay manti. E pa, m pa di yo di la. M pa di yo di. Mwen di w ke si l konnen l, li pa di nou l. Ou konnen, gen yon vèsè m ap chache. Ou konn kisa vèsè a di? Se pa, nou pa otorize pou n konnen sa mèt nou ap fè. Men èske. Vèsè sa se li m ap chache. Yo poze, sou menm kesyon la, wi, sou menm, nan menm Matye chapit 24 la. Yo poze Jezi kesyon sou sa, yo vin bay li sou sa, e li di, ey, e pa yon devwa pou nou, pou nou konnen Lè m ap vini a lè m p ap vini. Men èske. Sa n pral fè nan sa lè n konnen lè m ap vini? Evan, èske Jezi pa t ka sèlman di mesye disip li yo, nou pa oblije konnen, olye pou l te di l menm, menm li menm antanke pitit li pa konnen, se sèl Papa a? Non. Sa pa manti. Non, l pa manti. Ou konn sa k fè l pa manti? N ap obsève poz la. Lè n tounen, n a kontinye sou sijè sa. Au regard de la Bible, limyè sou chimen w. Ok, Evan, e nou tounen wi. Nou tounen. E m ap tounen a menm sijè, menm kesyon an. Yeah. Paske m yon ti jan. Flou. M pa vle di m flou non, men m santi Jezi yon ti jan twò radikal. Paske si l konnen, e m sot li vèsè a pou ou ki di, li pa nèg ki pou bay manti, Jamè. ni l pa pitit yon lòm pou l pral di monchè m pa t dwe fè sa, rayay. E sa fè m santi Jezi tou pa yon nèg ki twò renmen bagay mande padon an. Se poutèt sa kòmsi li fè zafè l de fason dwat. Donk, mwen menm kounye a m ap poze tèt mwen kesyon, èske Jezi, m panse gen moun k ap gade nou la yo menm tou k ap poze tèt yo menm kesyon sa. Si Jezi li omnisyan, paske l se Dye, yo di nou Dye omnisyan, l omniprezan, li omnipotan. Sa vle di, Jezi antanke Dye, li konn tout bagay. Yes. E l ka fè, e l fè tout bagay dabò. E pa ka fè, li fè tout bagay. Li konnen ki lè mond lan pral fini. Dayè l te kòmanse bay kèk siy. Avan m rive la, m ap poze tèt mwen kesyon. Èske, paske nan siy li te bay yo la, m wè majorite ladan yo fini. Nan Matye chapit 24. Paske an Ayiti, nou wè kote Ayisyen ap manje Ayisyen. Yo koupe tèt, yo boukannen Ayisyen, yo fè l fè taso. Labib te di lè nou wè youn soti pou dechire lòt. Li te di lè nou wè lagè toupatou, bon gade kote tonton an ye a. Tonton an, ti granmoun lòt bò a. Ti granmoun lòt bò a. Li debake la, li antann li avèk peyi Bondye a. Izrayèl. Y ap sakaje yon lòt ti malere. Yon m di w y ap, y ap. Menm si sa, alò sa gon pwofesi vrèman dwòl dèyè l, biblikman. Men w ap jwenn towo sa se yon nèg ki bay pwoblèm dan lemond antye. Men yo moute sou zo grann yo tou wi la pase ti tonton an anba a. La wi l ap sakaje. L ap sakaje yo. Bon se pa la nou ye, ann tounen nan manti Jezi a. Bon men pa fòt mwen, Jezi ban nou manti. Alò mwen m vle ba w repons lan, paske e Jezi pa ka bay manti e l biblikman, e pa gen manti ki ka sòti nan bouch li. Wi, alò se sa yo di, se la m flou a. Ya, sa poko janm rive, e sa pa ka rive, Jezi pa ka bay manti. Kounya poukisa l di l pa konnen pandan l konnen? Gon rezon. Gon rezon. Ann ale. E m pral ba w rezon an. An nou li kounye a, Ak, chapitre premye, vèsè 6 a 7. Si w vle w ka rive l nan vèsè 8 la tou. Ou pral wè rezon. M te oblije kite w rive la. Ak, chapitre premye, vèsè? Vèsè 6. Si w vle w ka li 8 la tou. 6, 7, 8. Nan vèsè 6 la, li di, Alò, Les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce en ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? Il leur répondit, Ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Tande. Ce n'est pas à vous. Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité. Ou pa sou, men sa k pase. Jezi di nou klè, nou pa sou lòd tèt pa nou. Gen bagay ou pa bezwen konnen. Ou konnen, gen bagay ou fin konnen nan lavi, ou tou kite Bondye. Ou tou bay vag. Sa vle di. Gen bagay li oblije ret sekrè pou nou. Enben se, es. Nou pa ka konn tout bagay. Evan, evan mwen poko. Eske se vle l pa t vle fè yo malonèt ki fè l te ba yo manti a? Oubyen? Alò non, se pa manti. Se pa manti, e sa m vle retire. Ou pa vle dakò avè m se yon manti, men kanmenm, si sa w di a e pa verite, kòman l rele? Se pa yon manti. Non, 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 se pa paske sa l di a pa verite. Se pa paske sa l di a pa verite. Se menm jan ou gen yon timoun. Gen laj pou l gen, gen bagay pou di l. Gen laj ke l poko gen, gen bagay ou pa ka di l. Ou oblije, kòmsi m ta di w, ou ba l yon sistèm. Men ou pa, ou pi devan, w ap di l monchè w ap konnen wi. Gade pou w wè la byen, nan vèsè 8 la. Nan vèsè 8 la, w ap wè yon bagay. Vèsè 8. Nan vèsè 8 la. Mais vous recevrez une puissance, ah, le Saint-Esprit survenant sur vous, ah, et vous serez mes témoins. Quoi? À Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Imedyatman Sentespri a antre, li di Sentespri a pale nou de mwen. L ap di nou kiyès mwen ye. Jezi pa t janm pale de li, non. An bon sans. Se Sentespri a ki pral di nou kiyès ke Jezi. Kiyès k ap mennen nou nan tout lansèyman. Evan, kiyès ki Jezi a? An nou li nan Jan chapit premye, vèsè premye a 3. N ap wè kiyès ki Jezi a. Kiyès ki towo sa a? Jan premye. Jan premye, vèsè? Premye a 3. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle. Quoi? Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Jésus, c'est la parole. Il était Dieu. Il était avec Dieu. Alors, Jésus même, quand on parle de la parole, Jésus, c'est la bouche de Dieu. Depi Bondye fè ouvè bouch li sèlman. E Jezi ki soti. Jezi ki soti. Ok. E Jezi se la pawòl. La pawòl. E ann al nan yon lòt vèsè ankò ki vrèman tèt chaje. Nan Kolosyen chapitre premye, vèsè 16 a 17. N ap raple w w ap swiv Au regard de la Bible. E jodi an, sijè a se èske Jezi pa t konnen reyèlman kilè l ap retounen? Èske Jezi pa konnen reyèlman kilè l ap retounen? Vèsè a se? E Kolosyen, Kolosyen premye, vèsè 16 a 17. Ou pral wè yon bagay. Kolosyen premye. Kolosyen premye. Alò, mèt kòmanse nan vèsè 15 lan. Kolosyen premye. Vèsè 15 a 17. Youn nan epit Pòl yo. Kolosyen premye. Premye, vèsè 15 a 17. Il est l'image du Dieu, il est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création. Jezi Kris, alò, si n ta retire il la, nou di Jezi Kris est l'image du Dieu invisible. Ok. Le premier-né de toute la création. Ann ale nan vèsè 16 la kounye a. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre. Ah. Les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité, tout a été créé par lui et pour lui. Tande wi, tout a été créé par lui et pour lui. Jezi-Kri. Se li k kreye envizib, Se li k kreye bagay vizib, se li k kreye twòn, se li k kreye dinite, se li k kreye dominasyon, se li k kreye otorite. Donk se sa yo ki ba l dwa pou l bay disip yo manti. Non, alò, se pa, m pa vle mo, m pa vle mo manti a, m pa vle l. Si m te ka anlve l, m t ap vrèman fyè. Paske towo sa pa ka pale manti. Paske se li k kreye tout bagay. N ap wè nan Jan premye. Enben, e bagay kreye a m ye avè w la la wi. Egzakteman. Se, piske se li k kreye tout bagay, èske m dwe admèt se li k kreye manti a? Non, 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 non. Manti, m pral ba w papa manti. Nan Jan 4, 44. N ale pou n wè. Jan 4, 44. Ya, m pral ba ou papa manti. Chapitre 4, Jan 8, olye de Jan 4, Jan 8. Paske tout bagay yo la. Jan 8. Vous avez pour père le diable, et vous voulez accomplir les désirs de vos pères. Il a été meurtrier dès le commencement et il ne se tient pas dans la vérité, parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Sa vle di, papa manti, se Satan. Papa manti, se Satan. E depi o kòmansman, Labib esplike klè, li se papa manti. Se manti l ap mache fè. Se sa l fè menm, se akizatè. E tout moun pase anba l, wi. Menm Jezi pase anba l. Nonm sa a ou tande k rele Satan. Tout moun sibi anba l, li bay manti sou w, l akize w. Ou gen dwa ret la konsa, epi yo di w ou te fè tèl bagay. Yo fè w chapo k ap bon pou tèt ou. Ou oblije mete l. E l nan tèt ou. Tout moun ap gade w, yo wè chapo a nan tèt ou. Li sanble w. Sa yo di a, bon, se ou menm menm. Ou pa ka pa fè l vre. Ebyen, c'est le diable, l'accusateur, le menteur. Depi o kòmansman, se sa l ap fè. E se travay li menm. Sa vle di, moun ki envante manti a, li rele Satan le diable. Satan le diable. Men lè w pran Jezi, lè w se otorite, ou fè sa w vle. Lè w se yon otorite, ou se chèf, ou se mèt, ou fè sa w vle. Lè w vle. Ebyen, kounya la, èske w ta vle fè m santi ke, paske souvan, a chak sitiyasyon ke nèg yo twouve yo ladan l, yo gon diskou pou yo sòti tèt yo. Jezi a te politisyen, papa. E fè m konprann byen. Paske politisyen yo, chak sitiyasyon ke yo twouve yo ladan l, yo gon diskou pou yo di w ok. Sèlman nou pa gen politisyen Ayiti. Ah, sa Ayiti yo pa politisyen? Non. An Ayiti nou pa gen politisyen. E politik yo fè wi. Sistèm de politik an Ayiti a pa politik. Ayiti gen polemik. Ah, ok. Politisyen an gen yon fason li ye. E se son dèzòm, se son dèzòm tou ki vrèman ale, ki gen etik. Yon politisyen, se yon òm detik. Se pa yon nenpòt òm. Yon politisyen, se pa yon mechan. Si m byen konprann, nèg Ayiti yo se politichen. Se ou ki di. Non, non, paske tande, non. Se ou ki di. Tande, si ou di m. An Ayiti nou pa gen politisyen. Si nou pa gen politisyen, ò yo rele tèt yo politisyen. Non, se yon krim yo fè lè yo di yo se politisyen. Ok. Paske politik la gon jan li ye. Politik la, menm si mwen pa dakò avèk mantalite w, avèk sa w vle di, m pa gen dwa pou m rayi w. Eben, ann depoze sijè sa la. Ann tounen nan Jezi. Yes. Kounye a, sa vle di, m ka konprann ke Jezi te yon bon politisyen. Wi. Nan bon sans. E, alò, non sèlman politisyen, Jezi pa t yon politisyen. Paske nan sans dirèk, nan sans kreyatè, li fè tout bagay, li vin fè yon bagay reyèl. Non, Jezi fè politik. Si n ap pale de Jezi, li fè politik. Paske Jezi rive yon kote, yo di men nèg ki vin pou bay pwoblèm ak lalwa, misye di li menm li pa vin aboli lalwa, li vin pou l akonpli lalwa. Men poutan, alakwa, vwal tanp dechire, li repete pawòl la, tout est accompli, men apre youn nan disip li yo pral di, li aboli lalwa Moyiz lan. Lan Sentsèn nan, Jezi di, Ceci est la nouvelle alliance en mon sang. Sa vle di, li kraze premye a k te la. E politik l ap fè. Men sa k pase. Genyen sa yo rele, comment dirais-je? Pa egzanp, aktyèlman nou sou le tan de la gras, toutalè, apre la gras, ap genyen milenyòm. Chak sa yo, yo vini avèk yon evènman. Depi legliz la monte fap, imedyatman legliz la fin monte, nou nan tan milenyòm. Tonbe nan milenyòm dwat. La nou pral nan levanjil di wayòm. Egzakteman. Tonbe nan milenyòm, dwatman n ap soti nan lagras. Pa gen lagras ankò. Depi legliz la monte, lagras la fini. Nou pral nan milenyòm dwatman. Non. Nou ta sipoze gon tranzisyon ki fèt. Tranzisyon ap fèt avèk la monte de legliz. Monte, aprè lanlèvman de legliz, ou pral genyen levanjil di wayòm k ap preche. Pandan peryòd setan sa a. Ya, men imedyatman legliz la monte, e levènman bay, lagras la fini. Wi, gras la fini avèk anlèvman de legliz. Imedyatman lagras la fini, milenyòm antre kò l, vop. Nou pa vle melanje bagay yo non, Evan. Non, nou pa gen dwa sa. N ap rete nan ti manti Jezi te bay la. Non, non, non. Ok, non, bon, m ap retire mo a, paske m santi w yon ti jan gen pwoblèm avè mo a. Men kanmenm, sa nou vle moun k ap swiv nou yo konnen, sa vle Jezi konnen egzakteman ki lè l ap vini. Wi, reyalite oubyen reyèlman, Jezi konnen lè l ap vini. Men, li pa vle moun konnen lè l ap vini. Pandansetan, l di nou konnen nou menm lè m ap vini. Poukisa? Paske anndan nou genyen la prezans di Sentespri. Vous recevrez une puissance. Egzakteman. Pisans la ap di w men kilè m ap vini. E non sèlman sa, li ba nou nan Matye 24, de siy. Nou pa ti bebe. Li ban nou de siy ki demontre ke men kilè m ap vini. E l di, e ankò l di, se pa lafen an sa, non. Sa yo p ap fini avèk lemonn. Men fòk evènman sa yo pase. Evan, èske w swiv sa k ap pase nan Mwayen Oryan an? Mwen pran nouvèl yo e m toujou fè nouvèl. Ou wè dife nèg yo ap vide tout lajounen nan tout kote y ap boule? Se tankou yon fim. Gon bagay ki apèn pase la, Iran fè yon 2 kout pat sou Israël la. Deja prèske 600 mò e 850 konbyen blese grav wi. E DG, sòlda Bondye a, kè m fè m mal pou pèp Izrayèl la, ki gen yon minis ki gen tèt di. Yon lougawou. Yon mechan. Minis Izrayèl la, on mechan. An Izrayèl, joukaprezan gen pwoblèm. Se pa tout Izrayèl ki kwè nan Mesi a te vini. Joukaprezan, an Izrayèl, gen anpil nan yo k ap tann Mesi a toujou. Sa vle di k ap tann Jezi pou l vini anndan vant on fanm toujou. Gen anpil nan yo ki pa t, joukaprezan, ki pa kwè ke Jezi te vini epi l monte. An Izrayèl, an Espay ositou. Anpil kèk peyi an Ewop la tou. Yo pa kwè ke Mesi a te vini, li monte. Ou wè yon pwoblèm. Donk, moun sa yo jiskaprezan y ap tann la veni de Jezi. La veni de Jezikri, men kòmsi se pa retou. Y ap tann la veni de Jezikri. Paske se de moun ki nan yon katastwofi. Iran se pa fòt Iran lè l frape sistèm enèjetik Izrayelyen an. Yo frape l tou. Izrayèl frape l. E kou l ap remèt li. Sa vle di li menm l ap, kote l jwenn l ap bay. Sa rele timoun maledve, yo pa li, granmoun pa leve men sou li. E se yon pwofesi ki, kòmsi m ta di ki vrèman laj. Paske se Izarak a Izmayèl. Ok. De Izarak a Izmayèl. Sonje e la promesse de Dieu sou Abraram. Yo pa t ka tann pwomès la, madan Abraram pa t ka tann pwomès la. Nou pa vle melanje bagay yo, non? Nou pa vle melanje bagay yo. Nou pa vle melanje bagay yo. Ann rete nan anlèvman Jezi. Yes. Ann ta di nan retou Kris la. Exact. Oubyen èske reyèlman Jezi Kris pa t konnen? Konnen. Lè l t ap vini. E kòm ou sot di m ke Jezi konnen. Yes. Donk, si ou di m Jezi konnen, e ou ban m yon vèsè kote li di, m ap mete pwisans mwen anndan nou, lè sa n ap temwen m. Exactement. Kounye a la, men nan Matye 24 nou te li a, li bay de bagay ki montre ke men kòman sa pral kòmanse lè li menm l ap vini an. Men tout sa li pale de yo, li pale de tranbleman de tè, avan yè la te gen tranbleman de tè. Wi, an Gonayiv. Toujou, li pale de gè, li pale de moun pa vle wè moun, manman trayi pitit, pitit, madanm, mouche, chak bagay yo melanje. Yes. Nou viv tout la kounye a. Èske sa ta vle di, nan mwens ke yon deseni ankò? Alò, m pa vle, alò, m pa vle bay dat la menm jan Jezikri. Men w konnen l. Pou m pa pale de. Men w konnen l. Nèg yo toujou bay manti sa. Ok. Pa egzanp, nèg yo konn di ke nan tèl ane, Jezi ap vini. Nan tèl ane, se la fen di mond. Èske w tande pwofesi ki di nan 2028 la, la, mond lan pral chavire tèt anba? Se fo. Mond lan tèt anba deja. Mond lan tèt anba deja. E se fe, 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 pli amezi, pli amezi, mond lan ap tèt anba. Mond lan tèt anba an teknoloji. N ap vin gade mond lan kounye a, sa n te konn wè di tan lansyen. Wè w pral wè kounye a, se son dè choz pwoblèm. Sa vin pa konpòteman, sa vin pa zèv. Gen bagay n ap tande, nou pa t janm konn tande yo. Gen de bagay k ap pase, n ap pral wè se vizibleman satanism. Pa egzanp, w ap viv nan yon mond kounye a, masisi fè sa l vle sou ou. Li gen dwa menm jan a tout moun. E yo pa wont. Ou pa ka manyen moun sa yo. Ou pa ka manyen yo, ou pa ka fè anyen avèk yo. Yo kanpe tout kote. E gen yon fòm yo ye, lalwa pou yo. Mond lan fini. Yo rele sa yo fanm refòme. Fanm dezyèm. Fanm refòme. Mond lan o katastwofik. Mond lan tèt anba deja. Sèlman rete pou nou wè apokalips mond lan. Epi, pandan w ap pale de yo la, Dye te detwi Sodòm e Gomò pou masisi. Wi. Èske w te konnen de nos jours la, masisi yo gen plis pwotestan k ap swiv yo sou rezo a? Sòlda, sa konn ban m pwoblèm dèfwa. Lè m wè yon seri de masisi ap pase epi moun depi avril. M ta dwe kriye. Dabò se yon vye bagay k ap pase. Se yon sistèm nou ta dwe rayi sa jouk o zo. Lè m gade pou m wè yon bagay konsa k ap pase. Yon moun ki gason, ki pa vle ret gason ankò. N al vle fanm. Yon moun ki fanm. Bon, fanm nan pi dòl toujou wi, ou pa ba yo sèvitè. E kòman w wè kretyen k ap swiv moun sa yo? Monchè, moun w ap swiv la, moun w ap imite a, vle pa vle, l ap afekte w. Vle pa vle, l ap afekte w. Gen anpil kretyen ki lesbyèn. Kretyèn ki lesbyèn. Non. Gen anpil moun ki, alò, gen anpil moun ki nan legliz dabò. Ok, ya la m ap dakò. Gen anpil moun ki nan legliz ki lesbyèn. Paske kretyen an pa ka nan bagay sa. Ou pa ka kretyen pou lesbyèn, ki rapò? Egzakteman. Gen anpil moun ki lesbyèn epi ki legliz. Yo pa, ou p ap konnen yo. Jou k pase m ap gade, m ap wè nan yon videyo, yon ti fi k al legliz, epi l antre nan yon beny l ap satisfè tèt li. Legliz la? Nan beny legliz la. Sa se yon sistèm satanik nan yon legliz la li. Petèt sa te ka rive l lakay li, wi. Sa te ka rive l lakay li, an pa deranje. Li te mache a ti flè. M pa konn sa k pase li. M pa konn sa k pase li, men anndan yon beny, anndan yon beny yon legliz, l ap satisfè tèt li. Wè sè ke mond lan demonyak. Moun nan chavire. Alò Labib te di sa wi. Ya, moun nan demonyak, bagay yo ap vin pi dwòl chak jou. Se sa k fè Labib di, nou dwe, vèsè a, kòman l di ankò? Nou pa dwe konsidere n o syèk prezan. Ne vous conformez pas au, conformez pas au siècle présent. Paske syèk prezan sa, ce sont les œuvres du monde. Ok. E sa yo, lè yo enjekte nan nou, ay, ou mèt priye, ou mèt pale an lang ki kole la. Ay, lapriyè pa chase jan de demon sa yo. Non. Non. Medam, mesye, nou pratikman rive nan fen emisyon an. Nou te kontan genyen w avèk nou. E nou t ap pale de retou Kris la, èske Jezi pa konnen reyèlman dat la? E Evan, pote yon konklizyon pou nou non, sou pawòl Jezi an. Èske l pa konnen dat la vre? Ou sot di m wi, l konnen l. Reyèlman, mes frères et sœurs, Jezi konnen dat la. Men, gen plizyè rezon ki fè l pa ba nou dat la. Nimewo 1, li pa nesesè nou, kòm lòm, pou n konnen sa Bondye ap fè. Gen bagay li dwe sekrè pou nou. Lè n fin konnen yo, gen fason n ap ye, kòmsi n ap panse n se Dye. Oubyen n se tout yon bagay, kòmsi nou plis pase sa. Bondye oblije retire sa nan nou pou nou kapab toujou rete manm, pou nou kapab toujou rete nan yon sistèm, pou nou kapab gen esperans, pou nou kapab konnen ke li ap vini. Fòk nou prepare nou. Paske si n konnen jou l ap vini an, n ap fè tout bagay, vye bagay nèt, vye bagay nou, vye bagay nou, epi jou l ap vini an, nou annik prepare nou, alavyèy, Tankou pwotestan k ap prepare pou y al nan Sentsèn. Nan Sentsèn. Talè a, ou wè l ap joure byen pwòp, ou wè l ap joure fè tout bagay mal, bat moun, epi talè la, ou wè, pa egzanp, demen si Dye vle, li pral nan Sentsèn. Jodi a la, ou mèt gade, ou mèt bat li. L ap sanntifye. Li poze. Ou mèt bat, ou mèt bat, ou mèt pile, li p ap goumen avè w. Men, kite l fin pran Sentsèn nan pou konnen yon bagay. Nan lendi, l ap jije avè w, kareman. L ap frape. M ap vin pou ou. Nan depoze sa a. M ap rive sou ou. M ap fin met anndan m avan. Donk, se sa Jezi te vle evite ki fè li foure nou nan koze pèsonn moun pa konnen an. Egzakteman. E yon jou m panse nou ta dwe wè la Sentsèn. Paske Sentsèn nan gen yon bagay, yon travay m bezwen mond lan konnen de la Sentsèn. Non, men si w di m nou ta dwe wè la Sentsèn, plato a pou ou, n ap planifye, epi yon dimanch, pèp la tou envite, n ap vin nan la Sentsèn. Ti vè. Jan l ye a, nenpòt jan, nou pa bezwen konnen, men pou nou wè. Pen boukannen. La Sentsèn an totalite. Sentsèn. Pou nou wè Sentsèn an totalite, gadyetik. Sentsèn. Se te yon plezi pou nou te avè w, nou te kontan pou nou te pase ti moman sa ansanm. N ap ba w randevou dimanch si Dye ve, nan menm lè a, pou yon lòt edisyon Au regard de la Bible. Tchaw.